fè reyinifikasyon familyal pou Sendomeng? Ebyen, m pral montre w. Sa se platfòm anbasad Sendomeng Ayiti. Anbasad Sendomeng Ayiti. Sa se platfòm lan pou Ayiti. W ap jwenn pa Ayiti an se hti.mirex.gob.do. Ok? Sa se konsa anbasad Sendomeng Ayiti an. Men aktyèlman la, li pa fonksyone paske gen yon pwoblèm bilateral, relasyon bilateral de Sendomeng avèk Ayiti. Ok, kounye la nou janbe nan anbasad Sendomeng Chili. N ap wè la, sa se anbasad Sendomeng Chili an, li menm li fonksyone nòmal. Donk, nou genyen la, n ap wè, platfòm sa, li fonksyone nòmal. Sa, anbasad Chili, Sendomeng Chili an, se embajadadominicana.cl. Sa se link la. Donk, ann gade kòman ou kapab fè demand reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. Gade avè m. Nou genyen opsyon sa a ki di viza. Visas, se sa? N ap jwenn viza de negocio simple y múltiple. W ap jwenn viza de estudio, w ap jwenn múltiple fines de la, fines laborales, viza travay. W ap jwenn rezidans pou biznis. W ap jwenn rezidans tou, eskize. Ok, la w ap jwenn touris. La w ap jwenn rezidans pou yon moun, pa egzanp, ki gen pansyon. Ok, pa egzanp, moun sa a, e sa yo rele residencia por jubilación, ki vle di, moun sa a, li gen pansyon, kounye la li deside al rete Sendomeng e pou l fè viv rès vi li rete a. Donk, li deside al bwè ti kòb sa, al gaspiye ti kòb sa nan peyi Sendomeng. Donk, l ap kapab jwenn yon viza rezidans pou sa. Ann ale pi ba, nou genyen la residencia por reunificación familiar. Ki vle di, pou moun ki pa t konnen, si Sendomeng gen yon viza reyinifikasyon familyal, ebyen wi, gen yon viza reyinifikasyon familyal. Gen viza sa ki se residencia por inversión, sa se moun ki pral envesti nan peyi Sendomeng. Donk, kounye la, nou pral gade pou nou wè ki dokiman yon moun ap bezwen pou l kapab fè demand viza reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. Ann gade avè m. W ap vini la, w ap antre sou Residencia por Reunificación Familiar. Ok. Lè w antre, imedyatman w antre, l ap voye w nan pati sa. Nan pati sa, w ap wè li di requisitos para las visas de residencia por reunificación familiar. Ok. Li di sa yo se rekizito w pral bezwen pou viza reyinifikasyon familyal. Se sa. Ann al gade. Kisa ke w ap bezwen? La yo di, ou dwe voye dokiman yo nan imèl sa a. Ou dwe voye dokiman yo sou imèl sa a. Epi, fòk dokiman yo gen fòma JPG. Yo pa aksepte PDF. Yo di non PDF. Yo pa aksepte PDF. Yo di sèlman dokiman indicado, ki vle di dokiman ke yo mande, sèlman dokiman yo mande la, ou kapab voye sou email sa a ki se Visalden Chili, pa egzanp, sa se pou moun ki Chili. Ok, yon moun ki Chili, ou kapab fè reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. Ann al gade la. Yo di w ap ranpli fòmilè an. Apre sa, lè w fin ranpli fòmilè an, e ki dokiman w ap bezwen? Letra molde elegible debe descargarlo al fines de la página. Donk, yo di nan fen paj lan, w ap jwenn fòmil lan pou w kapab download li epi pou w ranpli l. Kounye la, ann gade nan pati sa a, kisa ke yo mande? Premyeman, yo mande yon foto 4 pa 5. Ok, yon foto 4 pa 5, e de fas epi fon blan. Sa. Yo mande pou gen yon paspò orijinal con vigencia mínimo de 6 meses. Minimòm fòk li ajou epi minimòm 6 mwa. Yon paspò orijinal. Se sa. Minimòm fòk li gen 6 mwa sou li. Ann kontinye. La yo mande yon foto tarjeta de residencia si aplica. Pa egzanp, foto kat rezidans si pa egzanp ou te gen rezidans deja. Si aplica, ki vle di li pa obligatwa. W ap bezwen acta de nacimiento legalizado o apostillado según corresponde si está redactada en un idioma diferente al español deberá ser traducido por el intérprete judicial legalizado oportunamente. Ok. Sa se pati sa. Yo di si ak de nesans lan e nan yon lòt lang, fòk li entèprete an espanyòl. Ok. Ann ale la. Nan pati sa nou gen antecedente, certificado de no antecedente penales no requerido para mayores, para menores, excusez, para menores de edad. Ki vle di, yo ap bezwen kazye jidisyè, men yo p ap bezwen, ou p ap bezwen kazye jidisyè pou yon timoun ki minè. Aha. Yo di la, si ou viv plis ke 5 an nan yon lòt peyi, ki pa peyi dorijin ou, nan pati sa a, donk ou p ap bezwen kazye jidisyè nan peyi dorijin ou, men se pito nan peyi kote ou fè plis ke 5 an ap viv la. Menm jan yo di, si l pa an espanyòl, fòk li tradui, entèprete an espanyòl. Si la nou gen nan pati sa, yo di la, acta de matrimonio actual debidamente legalizado o apostillado, si está redactada en idioma diferente, bon, menm bagay. Donk, yo di la, e w ap bezwen ak maryaj. Pa egzanp, si se pou maryaj, nou genyen, si se pou yon timoun, yon pitit ou gen Sendomeng, ebyen, w ap bezwen acta de nacimiento. Si se pou maryaj, w ap bezwen acta de mariage. Swa li legalize oubyen li apostile. E si l nan lòt lang tou, fòk ou mete l an espanyòl. Ok, se sa yo di la. Ann desann toujou. W ap bezwen yon deklarasyon notè. Deklarasyon notè an, si pa egzanp, ou pa marye, men se yon moun ou gen yon, kòman yo di, union libre, ebyen, w ap bezwen dokiman sa a, ki se deklarasyon notarial la, que certifique la unión libre, men la. Ki vle di, gen anpil fason, gen plizyè fason nou kapab fè e demand viza reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. La yo gen, nou di, la yo di w mínimo 2 años. A, sa fòk ou konnen l tou. Si se unión libre, inyon lib, Donk, fòk pi piti nou genyen 2 zan. Fòk pi piti nou genyen 2 zan ap viv. Fòk dokiman sa a legalize oubyen li apostile según corresponda. Yo di pou demontre inyon li vle atravè, ou kapab montre ou gen inyon avèk moun sa a atravè yon pitit oubyen bienes en común. Ki vle di nou gen byen, nou fè byen ansanm. Pa egzanp, nou te achte yon kay ansanm, yon machin ansanm. Donk la, sa demontre ke nou gen yon inyon lib. Ki vle di, menm lè nou pa marye, men nou gen yon vínculo. Ok. Ann kontinye. Nan pati sa a, Documento que demuestren solvencia económica con movimiento bancarios de los últimos 3 meses. Ok. La ou gen pou bay yon dokiman pou apwouve mwayen ekonomik ou avèk yon dokiman bankè ki aktyalize nan dènye 3 mwa yo avan ke ou fè pwosesis lan, dènye 3 mwa yo. Men la. La yo di, viza dominikèn oubyen de lòt peyi, menm lè viza sa a, li ekspire, li pa okenn pwoblèm. Donk, men tou, li pa obligatwa pou gen viza nan lòt peyi. Oubyen si w gen viza dominikèn tou, ou kapab prezante l. E w ap bezwen yon moun sa yo rele garante Sendomeng, se yon moun ki pou sipòte w e nan Sendomeng, epi moun sa fòk li voye yon lèt de garanti. Ok? Para. Fòk moun nan voye yon lèt pou ou ki Sendomeng lan, pou yon lèt de garanti. E li te mèt se madanm ou, manman w, papa w, fòk yo voye lèt sa a pou ou ki pou otorize nan notè. Ann ale. E kisa ankò? Legalizar República Dominicana, Procuraduría General. Pou li legalize nan Procuraduría General de la República Dominicana. Ok. E, ok. Donk, ok. La nou gen E kisa ankò? Kote m ye la? Ok. Ki dokiman di m la? PRG, cónyuge, emitida por anexo documento de identidad de la persona que confirme con la vigencia de 6 meses, de 6 meses. Entrevista en el Ministerio de Relación Exterior se reserva el derecho de citar al garante para agotar una entrevista con un funcionario de la dirección consular. Ok. Yo di nan tèks sa a, yo kapab rele moun ki pase pou garanti w lan, e garanti sa a, yo kapab rele l, e ki pral sipòte w avèk lèt lan, yo kapab rele l pou l prezante nan ki bò? Nan ministè relasyon eksteryè la. Ok. Konbyen viza sa a li koute? Viza sa a, li koute 200 dola ameriken. Men la, sa se pri viza. Si w Chili, kòman w ap peye viza sa a? Pou w peye viza a, ou pral peye l nan Banco BCI. Kont bank lan se yon kont an dola, Nimewo kont lan se 11 20 39 94. E rout pou depoze kòb lan se 69 913 600 tire K. Epi non w ap mete a se Embajada de la República Dominicana en Chile. Kounye la, pou moun ki pa konprann, m pral tradui l pou nou. E lè ou fin li tout pati sa a, sa ki enpòtan kounye la, yo di w solicitud lan li pèsonèl. Las solicitudes de visa son personales. La yo di, las solicitudes de visas incompletas no serán recibidas. Si li enkonplè, si li enkonplè, yo p ap resevwa l. Ki vle di, fòk ou voye tout dokiman ke yo mande w. Ok. La yo di, la persona interesada debe pagar al depositar la solicitud de visa. Yo di, moun ki enterese an, li dwe peye pandan ke l ap depoze solicitud la. Ann li sa. La yo di nou, el pago requerido no será reembolsado una vez depositado. Ahan, yo di w, kenpòt erè ke ou fè, yo p ap remèt ou lajan sa a yn fwa ke ou depoze l. Las solicitudes de visas tienen un trámite de 20 días laborales. Sa kapab pran anviwon 20 jou abil. Men la, anviwon 20 jou abil. De lendi a vandredi. N ale pli ba. Una vez probada su visa, se le avisará al solicitante para concertar una cita en la sección consular para estampar la visa, para lo cual debe traer su pasaporte original. Ok, yo di, yn fwa ke yo apwouve viza, eskize m mezanmi, m on ti jan gon grip k ap fatige m. Donk, yo di, yn fwa ke yo apwouve viza sa a, yo ap bay moun sa a yon randevou pou l kapab prezante nan konsil lan avèk paspò orijinal li pou yo kapab mete viza a pou li. Ann ale pli ba. En caso de negación del visado, se le avisará al solicitante. An ka ou yo rechasa viza a, yo ap fè w konnen. La yo di la visa, o sea, las visas son probadas o rechazadas en el Ministerio de Relaciones Exteriores de la República en Santo Domingo, no en la sección consulares de la Embajada Dominicana en Chile. Ok, ann li sa pou ou. Yo di viza, si y ap apwouve l oubyen rechasa l, se nan Ministè de Relasyon Eksteryè e Sendomeng, men ni Relasyon Eksteryè Sendomeng lan, se la yo pral apwouve l oubyen rechasa l, men se pa nan konsil Chili Sendomeng lan. La yo di, por lo tanto, la, por lo tanto, se aconseja firmemente no comprar los boletos aéreos no reembolsables o realizar otros planes de viaje hasta que se le entregue la visa. Ah bon, yo di w sa klè, piga w achte biyè davyon, Piga w fè lòt demach vwayaj san ke yo pa ba ou viza sa a. Ki vle di ou kapab pèdi lajan. Yo toujou di w sa. Ok. Finalman la, yo di la, ou kapab deskarga fòmil lan pou ranpli l. Ann gade fòmil lan. Pou deskarga fòmil lan, w ap vini la. W ap klike sou li konsa. Ok. Nou kapab wè, sa se fòmil lan. Pa bliye, w ap bezwen mete yon bout foto la. W ap ranpli fòmil lan. Lè w fin ranpli fòmil sa a, li pa long, wè, li pa long. Lè w fin ranpli fòmil lan, w ap akonpanye l avèk dokiman yo. Kounye la pou kapab voye yo ale sou email sa a. Ok? Donk, sa se mwayen ou kapab fè demand viza reyinifikasyon familyal pou Sendomeng. Kounye la, ann gade nan pati sa. Ok, la. Sa se pou viza touris. Men aktyèlman la, nou konnen, antre Sendomeng avèk Ayiti, pa gen viza touris. Men si te gen viza touris, m t ap montre w tout sa ke w ap bezwen pou viza touris. Viza touris la, ok, viza touris pou Sendomeng, men ki dokiman li. W ap bezwen deskarga yon fòmil, jan yo te di l talè a nan lòt la. W ap gen pou peye 100 dola. Sa se pou viza touris. W ap gen pou peye 100 dola ameriken. W ap bezwen peye kòb sa a nan bank sa a, ki se menm kont nou te montre ou talè a. Sa se kont bank lan, pou al fè l nan BCI. Imedyatman ou fin peye 100 dola sa a, w ap gen pou voye resi an ale sou email sa a, avèk tout dokiman yo. Ok. Importante. E jan m te di, tout sa nou te li talè a, yo di, demand viza yo se pèsonèl, e yo p ap remèt ou lajan, etsetera. Se menm bagay nou te li talè a. Kounye la, ban mwen, ki sa k pase? An nou li dokiman ke w ap bezwen yo. N ap li dokiman ke w ap bezwen yo, se dokiman sa a w ap deskarga ki se fòmil lan, fòmilè an pou ranpli l. Apre sa, w ap bezwen yon foto 4 pa 5, fon blan. W ap bezwen paspò orijinal. W ap bezwen fotokopi tarjeta de residencia Chili. Ok. Fotokopi kat rezidans ou Chili. W ap bezwen, en caso de menor de edad, ou p ap bezwen antesedan penal, men si ou se yon moun majè, w ap bezwen antesedan penal. En caso menor, w ap bezwen acta de nacimiento, menm jan l te ye talè a. E visa dominicana, si w gen viza dominiken, dominikèn oubyen lòt peyi. Documento que demuestran solvencia económica, laboral, certificado de bancario con vigente de los últimos 3 meses. Bon, la yo di, w ap bezwen yon kat bankè ki demontre ke ou gen lajan, oubyen li kapab constancia laboral, ok? Swa ou montre ke ou gen lajan, oubyen li kapab constancia laboral, ki vle di kontra travay ou, oubyen sètifika bankè ki montre ke ou fè yon mouvman bankè diran 3 dènye mwa yo. Epi se sa w ap bezwen, li pa plis ke sa, e pou kapab fè demand viza touris pou Sendomeng. Men aktyèlman la, pou Ayisyen, li pa ankò posib. Donk, mezanmi, se konsa nou kapab fè demand viza touris pou peyi Sendomeng. Nan yon lòt videyo, mwen pral montre nou kòman. Sendomeng fonksyone, pa egzanp, nan afè touris. Nou pral kapab wè kòman Sendomeng rale touris. Epi, mwen pral montre nou tou, pa egzanp, si n ap gade tout bagay sa yo, n ap gade la, kòman Sendomeng gen yon bèl platfòm ki byen defini. Epi, si n ale la, n al klike la, nou ekri embajada. De Haití, de Haití en Chile. Nou menm, men sa nou prezante. Li pa gen anyen ankò, men sa nou prezante. Ann al gade nan afè touris, tourismo, Sendomeng, Ayiti. Men li, men foto an, mezanmi, pa gen anyen ke sa menm. Ti foto sa, se li nou gen, nou kapab prezante, ban mwen, ti bout videyo sa. Wi. I met this guy, this is a blogger. Men ni sa se yon Dominiken ki t al fè videyo sa pou nou Ayiti. Gonâve is an island of Haiti that black. Bon, se la nou rive, nou pa gen anyen pou Ayiti ankò. Ann gade, kounye la, ann gade Sendomeng. Touris. Negocio, turismo. Oh, kote m ye la? Turismo, ok. Ok, la nou pase nan pati touris Sendomeng. Ok, sa se konsa Sendomeng li montre nou vizaj platfòm li an nan pati touristik. Èske nou wè sa? Ann fè yon ti vire. Ann fè yon ti gade ankò. Ann fè yon ti tounen. Ann fè yon ti mache. Kounye la, ann vire la. Samana. La Romana. N ap gade Sendomeng, y ap montre nou anpil bèl bagay, wi, ki pou atire touris yo. Sa se youn nan rezon ki fè Sendomeng ap rale tout touris yo, nou menm, anyen menm. Ok. Gade. Men yo. Men yo. Ann vize Soso a, Boca Chica, pa egzanp. Ok. Ki vle di, Sendomeng, li ap montre nou se de bèl bagay ki kapab rale touris yo antre Sendomeng. E nou menm menm? Ann al gade la ki se Punta Cana. Ok, la nou Punta Cana. Epi, n ap vire la. Donk, nou kapab swiv la, n ap wè tout sa e yo ap montre nou. Donk, m p ap kite videyo a monte pou l pa bloke videyo pa m nan. N ap wè, sa se tout bagay Sendomeng ap montre touris, pou touris ka rive nan peyi yo. Wè, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Ok, ann gade kisa nou menm nou te montre touris yo la, kote ki di, se ta nan seksyon consular, turismo. Ok, nou menm se sa nou montre touris sa sèlman, ti bout videyo sa. Comercio, se sa nou montre sèlman, nou pa gen plis, sèlman grenn foto sa nou montre, men la, nan pati komès la, sa sèlman nou gen, nou montre. Nan tekstil, e sa, ki se tekstil, sa sèlman, nou pa gen anyen ankò. Ki nan pwodui agrikòl, men sa nou montre, sa sèlman, sa se sa nou gen sèlman nan pwodui agrikòl. Anyen ankò, men la. Si w klike la, wè, li pa gen anyen ankò. Tèt chaje. Tèt chaje. Pandansetan, Sendomeng gen tout bagay sa yo. Nou menm nou pa gen anyen. Ann al gade Pedernal ki kole avèk nou, Ayiti. Gade bèl imaj Dominiken ap ban nou. Pedernal, gade, ki kole avèk Ayiti. E hospedaje, bèl bagay. Gade bèl bagay. Otèl hospedaje, sa yo nou potko rive ladan yo. Men sa Sendomeng ap ofri nou. Ap ofri nou, non, ap ofri lemond. Epi nou menm, n ap fè kaka. Men yo, ann gade la, se sa Sendomeng li menm l ap montre lemond. Se sa k fè tout moun ta renmen al Sendomeng. Sa yo, se sa Sendomeng l ap montre.